yo. Nou konn sa l deja. Lòt look wi la, hein. Malgre kriye. Yo rele m Jimmy Danger, Rock Saber, ok mesye, relax. Lòt look. Poze. Nou mèt vòlè l wi. Mwen nou konnen m pa gen anyen pou mwen. Manti m fè? Ah, l ap retounen nan weekend nan, m ap tann li. An se sa nou tout ta swete. Oh, mwen m ta renmen sa wi. Men, pandan se tan m ap di w sa. Ou konnen nan milye ayisyen an, nan milye ayisyen an gen yon pakèt ipokrit ladan l, hein, brother. Moun yo twò ipokrit anpil, brother. Anpil. Ya, ya, ya. Ou konprann? Lè w gade, m tande misye te mouri, ap yon sèl nèg m panse k te poste bay misye an blag, se tan Gracia Delva. Apre sa, m pa tande yon kote yon atis, kote yon, ok, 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 m pale de Rockstar menm. Yeah, man. Ou konprann? E Zè Rockstar papa, menm se lè misye mouri, l ap rete pou 5, pou 100 tan wi frè m. Anpil. Wi, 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 jan l ye wi. E Jimmy Danger l ye. Ou mèt di sa fò baz. Ou konprann? L ap rete pou 100 tan baz. Si misye ta la. Antouka, pa gen pwoblèm. One love. Mwen renmen sa w ap fè a, pa tout tan rete, rete jan w ye a. Epi senp. E ou l ye wi frè m. On fwa. E ou k ap mennen, e ou k ap mennen, e ou k ap fè koze. E Jimmy Danger l ye, tout tan. Depi l 90. One love. One. Hey, Nathalie chérie, met nan menm. Bonswa. Bonswa chérie. Kòman nou ye? Nou la, nou la, nou anfòm. Byen. Ok. Mwen menm, sa m t ap di sou dosye sa, mwen pa t konn wè lè Jimmy ap fè show, l te konn gen yon tatou nan men l. E premye fwa m tonbe sou yon videyo, m wè Jimmy gen yon tatou nan men l. M pa t konn wè yon tatou nan men Jimmy. Ok. Sa vle di se yon rezon ki pral pwouve m ke Jimmy la. Ok, ok, ok. Paske si Jimmy pa la, kòman yon videyo, e premye fwa tout moun ka wè l, e premye fwa m wè yon videyo Jimmy gen yon tatou nan men l, Jimmy, epi tou sa pa yon gan. Ok, pou moun, ou sètadi ou ou eklèsi yo ke pou moun k ap di se gan, moun k ap di gen dwa se gan, mwen m pa t konn wè Jimmy met gan pou l ap fè show. Ok. Non, sa pa yon gan, Jimmy pa t abitye fè show pou l ap mete gan, sa pa yon gan. Jis kòm kounye a, yo mete yon Jezi nwa, bon Jezi an, yo mete l konsa tou Jimmy retounen li menm. Li retounen menm lè a Jezi. Menm lè yo dekouvri sa. Enben dandan, cheri, nou te kontan avè w cheri. E m ap salye, m ap salye e yon moun enpòtan nan live la. Alo. Brutus, ouvri kò w. Sista, ouvri kò w cheri. Waken, pwosfè sa ki la. Anfòm, anfòm mezanmi. What? Sa gen la menn, pale avè m non. Monchè, mwen menm sa m ka di nan kes la, m toujou gade lè misye ap fè videyo, men misye toujou gen yon ponyèt ki gen yon tatou. Men lè m ap gade videyo sa talè, alò moun voye l ban mwen, misye gen yon ponyèt ki pa t gen tatou ladan l, m ap gade misye fè tatou nan tout dwèt li. Mwen menm m kwè ke misye pa mouri, misye la. Ou fin pale, ou fin pale. Dandan. Wè, dandan. Pou moun ki pa konnen yo, pou moun, redi yo sa ankò. Jimmy Danger te gen tatou nan yon sèl ponyèt. Ou apre l retounen la, ou apre tout lòt ponyèt la sal, epi tout fon dwèt li, li sal li avèk tatou. M gon kouzen m ki voye l ban mwen la. M di misye kisa, misye di m poko kwè, m di ega wi monchè. M di gade ponyèt ki pat gen tatou a pou wè, epi gade fon dwèt misye pou avèk, gade la anlè ponyèt misye, misye fon lòt tatou nèt desann nan ponyèt la avèk fon dwèt misye, li di sa w di a pa manti kouzen. Kounya l voye l ban mwen la epi wè m moute la, epi gade m wè. Piga se zonbi Jimmy Danger non. M pa kwè sa, m pa kwè sa pa ka, non sa pa, sa pa ka zonbi Jimmy Danger, sa Jimmy Danger menm jan m wè a la menm. Enben, Wakin, depi w pale se ou l ye, frè m. Se prensip, man. Yeah, yeah, one love. Ebyen, pa gen pwoblèm, zanmi m. Tèt frèt. Pèp la ap veye retou Rockstar. Sa l ye, sa m wè. Yo! Tiri Nwa, what's up? Mesye nèg, mesye kòman nou ye? Ye Jose. Monchè, m wè live la pou m di nou men m ap viv Washington, Jimmy Danger se yon nèg m te konn depi Ayiti, ou konprann? Sa vle di ke m gen 13 an Amerika, sa vle di ke Jimmy Danger, misye pa pwomosyon m sèt, tout lè m te piti nan Peguy-Ville, Jimmy Danger nèg l pa jwe sou teren an, sa vle di nèg m konnen byen. Paske mwen menm m pa t se nèg, m pa t nèg ki te konn renmen pale sou rezo. Paske depi lè bagay la te pase a, e mwen menm mwen gen kouzen m Ayiti, depi lè bagay la rive Jimmy Danger a, lè m rele misye, m p ap site non misye la pou de rezon, si m al site non misye, e y ap gentan wè kiyès, paske misye trè popilè nan peyi. Gen blogè anba live la tou. Wi, misye trè popilè. Monchè, se premye nèg ki te di m, kouzen, m p ap kite w nan erè, pa okipe moun k ap di w Jimmy Danger mouri. Sa vle di ke enfòmasyon sa ki tonbe jodi a, li pa yon bagay, li pa tankou se yon bagay aza li ye. Ou konprann? Sa vle di ke depi lè nèg yo di Jimmy Danger mouri a, mwen rele misye, mesye. Mesye, menm se nèg m se nonm leve Peguy-Ville, mesye. M konn Jimmy Danger byen, Jimmy Danger rete pi ba lakay mwen nan Peguy-Ville, mesye. Paske mwen menm se youn nan nèg, sèl chans m te gen, m te pati avan Jimmy Danger. Sa vle di m gen tout fanmi m Peguy-Ville ki se bon patnè lafanmi Jimmy Danger. Ou konprann, brother? Depi lè bagay la te pase a, m te rele misye, misye di m sa ke si Jimmy Danger ta mouri, li menm nan Peguy-Ville, ki se baz fanmi an, li pa konn sa. Tout lè bagay antèman yo, lè m ap di misye, ah, sa w ap ban m la kouzen? Misye toujou voye di anba mesaj mwen yo, kouzen fake news, se fim k ap monte. Monchè, sa vle di, sa k pase jodi a, mwen menm m pa t janm vle ekspoze l, paske se yon nèg m ka fè konfyans, paske misye te bèl alye Jimmy Danger nan Peguy-Ville. Mesye, Jimmy Danger sòti Peguy-Ville, mesye. Mesye majorite, mesye a pa de fanmi Jimmy Danger ki te di Jimmy Danger mouri nan Peguy-Ville. Tout alantou, vwazen, zanmi misye leve piti lontan, yo pa t janm dakò a bagay sa non. Ok. Ou konprann? Paske mwen menm mesye, moun pa ka ban m manti sou Jimmy, paske m leve Peguy-Ville, menm si m kite peyi a, m toujou gen nèg mwen nan Peguy-Ville, fanmi m, kouzen m. M ap soulinye yon bagay nan sa misye di a. M pa dekoupe w non patnè m. E m sonje Jimmy fè Jimmy fè anpil djaz. Yo toujou di, lè w vivan ou gen dwa èdmi moun nan demen depi w mouri, pa gen èdmi ankò depi w mouri moun nan ka al nan antèman w. M ap swiv m pa wè yon atis ki nan antèman sa. Depi la m gentan gen dout. Menm lè nèg la se yon nèg ki te gen advèsè men t ap gen yon de twa atis kanmenm. Amonchè, amonchè, klè wè. Yo pral ba l yon love. Li mèt sa an ipokrizi. M pa wè sa menm non menn. Sèlman, sèl sa m konnen, misye te di m gon antant ki fèt. Paske Jimmy te rive nan yon pozisyon mesye. Mesye nou mèt pibliye l wi, Jimmy Danger pa mouri non mesye. Jimmy Danger bon tounen an, nou mèt pibliye l, nou mèt kwè m nan enfòmasyon wi. Mesye, Jimmy Danger te oblije, gen de bagay si misye pa t fè l, tankou kouzen m nan di m, misye te ka pèdi lavi l pou de vrè. Paske sa misye fè a, m panse ke misye gen pou l bay esplikasyon. Si lopinyon piblik ap padone l, y ap padone l. Sèlman gen de bagay yon nèg fè, pa kouri kritike l. Se li k pou, ou konprann, pa kouri kritike l. Paske dan lavi, pou yon nèg sove vi l, tout mwayen bon. M pa konn si nou dakò avè m non. Yeah, m dakò, m dakò avè w wi. Pou nèg la sove vi l. Si moun ta pote voye kado, oh oh, ki zen sa? Ou konprann mesye? Sa vle di ke mwen konnen ke misye pa t mouri mesye. Sa vle di ke sa k ap fèt jodi a pa yon aza pou mwen. Paske nèg ki te di misye pa mouri a, se yon nèg ki te anndan misye. E mwen di nou ankò nan Peguy-Ville, se sèl fanmi Jimmy Danger ki te asime l ke Jimmy Danger mouri. E yo konn ki rezon an. M panse ke Jimmy Danger, li gen pou l tounen, li gen pou l fè, kòm te ka di w sa, gran ouvèti, li gen pou l bay aparisyon, li gen pou l bay, m konnen ke lè l tounen, li dwe piblik la yon esplikasyon. Kounye a se apre esplikasyon misye a, nou pral konn si se pou nou padone l, si bon misye pral pèdi kòb, pral pèdi moun li te ye a. Sèlman m konnen ke misye ka vin pi popilè, paske rezon misye fè bòz la ki te fè ke l mouri a, mwen konn rezon an, m pa ka bay li sou live pou m pa angaje lòt moun. Sèlman mesye, mwen menm. Abòne avè m frè m. Oh men ok, mwen menm mesye jan m di nou an, mwen menm kòm mwen m konn rezon an, men m chwazi pa done Jimmy danje. Paske mwen menm m t ap fè sa l fè a m t ap fè l tou. Enben w fin pale wi frè m. Ok mi frè. Abòne ansanm avè m kite yon mesaj pou mwen lè m moute lè m desann pou m pale. Enben ok m pral fè sa. Ok mesye. Ou mèt desann mwen. Ok wonderful. Timoun, timoun, timoun. Ake la, ake la. Timoun, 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 bagay yo anpil wi. Tapote timoun, menm nou pa voye flè, nou pa voye kado, nou pa fè anyen non timoun. Oh oh. Sa nap banm la? Resevwa yon apèl. Ya baz, pa gen pwoblèm non. Monchè, gon bagay, wè m sot di sa talè a baz. Depi Jimmy Danger tounen, tapote, voye kado, voye kado pou mwen, tapote. Pou tout, Depi misye tounen nan yon live. Pou m gen prèske 700 moun nan yon live men, epi nou pa ka voye kado, nou pa ka tapote. Ah, gen yon pakèt malerèz ki anba live la tou wi. E Jimmy Danger ki gen rezon avèk yo wi. M pral fèmen live la, yon moun ki enpòtan nan live la, kon l moute epi map pran l epi aprè kon l fin pale epi map fèmen live la. Men si nou pa tapote, nou pa kenbe live la an vi, kòman m pral fè? Sa m pral fè? Map oblije desann wi. Tapote, voye kado, sipòte, oh oh. Ya baz, ou mèt pale. Ya men. E ou menm tou ki ta renmen di yon bagay, di yon bagay, nou ou ka voye demand. Ki vle di son nèg menn, depi l moute, si Jimmy Danger moute l kenbe rezo a yon semèn zanmi m, Jimmy Danger ap gen bagay nan men l. Bon, bon jan monnen an zanmi m. Monchè ou pap joure m ankò non frè m. Ou pral joure m yon lòt kote freo. Ou pap joure m ankò. Ok? E pa gen respè pou moun non man. Ou pap joure m. Moderatè yo, nenpòt moun, nenpòt chawony, nenpòt malpwòpte anba live la. Joure m, m leve. Pou sa m mete nou moderatè. M konnen se sèl sa nou la pou n fè. Di vye koze. Pale mal, pale mal, pale mal. Jean Claudy, sa k gen la? Sa kap fèt la? Bondye beni w brother pam. Nou poze frè m, mèsi. Map swiv la, map swiv live la lontan la, map kondwi machin map swiv live, map gad live la. Ann pale cheri. M pa ka, m poko ka kwè bagay sa non. Ou kwè la, ou kwè sa ta, ou kwè Jimmy Danger ta tounen la ankò la vre? Son fyète l tap ye pou pèp ayisyen. Epa sa tap kite fyète wè. Epi manman pitit la pral mare vant. Ben. Manman pitit la pral mare vant wi. Gon lòt video m pral poste la bagay tèt chaje. Bagay tèt chaje. Mwen menm maten m al google menm m al gad pwen la m wè m pat wè tatouaj anvan l te mouri. E gade m gade m wè tatouaj apre lè Jimmy Danger resisite. Ok. Yeah. M poko ka konprann bagay sa non. Anben yon fyète li tap ye zanmi pam bon pou tout moun ki nan live la kap di ke yo renmen Jimmy bagay ki se wap di yo pa kòman fyète a yon fyète li tap ye monchè. Se yon nèg ki fè se yon ipokrit monchè. Oh sa wap di konsa. E son fyète men. Nou gen 700 moun kap flat. M byen kontan, m byen kontan men. M byen kontan. Tamara chérie, e ou li ye chérie pa prale. Anben ok, Claudy frèm, m te kontan gen ou frèm. Ni mwen menm tou one love. Yes. Ou mèt pran, ou mèt pran cheri. Cheri ou mèt pran. Wouy santi m dous. Se pa fanm nou bezwen. Santi m dous. Non, an ou menm, an lage pye nou. Ou pa tande sa mesye a te di nou? Wi. Oh! Gade moun kout pik! Wè de, kisa ye la? Sa k pase la? Kot medam yo? Mwen m pa wè medam yo non. Sa l ye la? Blako! Sa l ye la? Mezanmi m pran nan kaka. Woy! Black, black! He fucked up. Nou mande padon, nou mande padon, nou mande padon, nou pa bezwen fanm ankò, tande. Nou pa bezwen fanm ankò, nou mande padon, tande. Ann ale non pè. Mande, non. Ann ale pè.